de 20 000 poul pa jou, miz an kès. Donk se yon pwojè konsa, donk nou ap lanse l, men nou ap fè jis yon esè. Jis yon esè, donk nou mande tout zanmi. Mentnan se nan yon lòt sal m ap pase. Mwen pral pase nan yon lòt sal, n ap eskize mwen. N ap kontinye wè, men m ap pase nan yon lòt sal. Se yon izin toutafè modèn. E se premyè fwa ann Ayiti, yon izin nan nivo sa a. Nan nivo sa a, se pou la premyè fwa. N ap gade. N ap gade. E nou pral wè chodyè kote ke poul yo, ebyen, wè, men poul yo nou t ap gade lòt bò yo, non, se nan lòt sal. Se yo te nan lòt sal. Bagay la bèl. Donk kounye a nou pral rantre nan dlo cho a. Nou di l yon ti jan, jan nou konnen l nan. Nou pral rantre nan dlo cho a. Nan dlo cho a. Nou pral rantre, nou gade, gade. Modèn, nou bay modèn. Gade. Pa bliye ke izin sa n ap gade la, se nouvèl izin ke peyi a pral genyen. Donk nou ansanm, nou ann Ayiti, nou pa aletranje, nou pa Etazini, nou pa Sendomeng, nou ann Ayiti. An menm tan ke nou wè de lòt etranje la, nou gen moun FDA yo ki la, nou gen de lòt moun ki la pou nan lansman izin sila. Donk, men poul yo rantre nan dlo cho a, gade byen, gade byen, gade non, gade byen. Poul yo rantre nan dlo cho a. Donk kounye a la, donk yo ap rantre. Donk se sa, e menm pwosesis la, men se yon pwosesis modèn. Gade poul yo. Yo rantre. Bon, yo rantre. Mentnan nou pral poul yo, yo plonje nan yon ben dlo cho. Yo plonje nan yon ben dlo cho. Donk toutalè, pou menm poul sa yo, nou pral wè y ap remonte e yo pral deplime yo de manyè otomatik. Se yon sistèm donk pou pèmèt ke nou fon ti balanse sou poul, plis poul zèl kòdenn yo, pou lokalman pou nou pwodui yo. Donk paske PIP yo, n ap gade sa se de jèn, de jèn ayisyen, e ayisyen, de jèn e fanm kou gason. Donk paske nou di mouvman an se yon mouvman kole zepòl, nou p ap kite peyi a. Donk gen bagay ke n ka fè. Nou mande chak zanmi ki wè l, paske se yon bagay, yon izin modèn, pèmèt ke yon lòt jenn gason, lòt jenn fanm wè yo. Sa vle di pataje l, pataje, pataje, pataje pou de lòt zanmi anndan peyi a gen chans pou wè l. Pataje yo anndan tout gwoup ki gen anndan peyi a pou nou ka wè malgre peyi a difisil men gen de bagay ke gen de travay k ap fèt anndan peyi a. Gen de bagay donk nou pa ka la sèlman pou bloke peyi. Nou konnen tout sa yo enpòtan men nou pa ka kanpe travay. O nivo de Ede Ayiti, nou kontinye n ap travay. Poul ki te desann yo, yo pral monte toutalè, nou pral wè yo monte, yo pral monte sot nan ben dlo cho la. Lè yo sot nan ben dlo cho la, yo pral pase nan yon lòt ekipman pou omwen pou yo kapab, dizon, plimen yo. Pou di bagay la an yon tèm kreyòl yo, paske konsa n te konnen yo, donk poul la pral plimen toutalè. Nou pral deplimen poul la toutalè. Men nou kòmanse wè pye yo k ap sòti nan ben cho la. Nou kòmanse wè pye yo. Wè. Nou kòmanse wè. Ya, wè, wè. Sa se chanje a, sa se Mesye Gabriel ki se yon ekspè, yon teknisyen e tekno de konpayi Tekno. Donk se li menm ki devan k ap manyen pou gade kijan. Paske nou nan faz yon similas, donk se nan faz yon esè nou ye, premye esè e premye lansman izin nan. Kounye a la yo fin, yo sòti nan dlo cho a, nou mete de twa poul, men se yon izin ki, pa egzanp, nan chèn nan te dwe gen 1000 poul la, e ki te dwe pase de kou. Kounye a l pral rantre, yo pral deplime tèt yo. Ou wè sa w wè fè la? Ah wi, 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 wi. Trè byen, trè byen. Donk nou wè se teknisyen an k ap fè yon chanjman la otomatikman, ki fè yon chanjman, k ap fè yon chanjman pou n gade. L ap ajiste, l ap ajiste sistèm nan. Nou gen la yon lòt gwo towo ki se zanmi nou, frè nou la ki sot etranje. Nou gen la Enjenyè Nixon de Koutopia ki la avè nou, tout ekip la la. Donk, ou wè pou yo la, la se pat yo k ap netwaye la, nan kote a se pat yo k ap netwaye la. Ya, donk, kounye a n ap eseye ajiste, kounye a, aprè sa ke nou prale. Donk, nou nan faz desè. Nou mande nou pataje enfòmasyon an, se Ele Ayiti. Se Ele Ayiti. Donk, se premye esè ke n ap fè nan izin dabataj la. Donk, nou nan faz kote teknisyen an rann kont ke se premye poul ki pase nan izin dabataj la. Moun ki wè jodi a, moun ki gen chans k ap gade la, nou se premye moun k ap gade. Mentnan, yo pral yo pase nan yon lòt sistèm kote yo pral deplimen. Se, eskize m, se nan sistèm sa a kote yo ka. ap deplimen. Talè nou pral wè poum yo sòti pou deplimen. Nou pral gade y ap deplimen la. Mezanmi, yon sistèm, n ap wè gen anpil dlo, paske sistèm nan fonksyone avèk anpil dlo, e se de dlo trete, etsetera. Se tout sistèm nan ke n ap swiv la. Talè. Talè nou pral wè poul yo, nou pral wè poul yo k ap vini, nou pral wè poul yo k ap vini. Ala bèl bagay mesye, Ayiti! Ele Ayiti! Ya gade, men poul yo deja, poul yo vini la, yo kòmanse pase la, deplimen. Wè, wè poul yo deplimen. Men nou nan faz ke nou di se premye esè ke n ap fè. Gade, gade jan poul yo gentan sòti bèl. Nou gade, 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 gade byen. Pa gen yon ti plim ki sòti, se nan kad sa, e n ap kontinye sistèm nan, sistèm nan ap kontinye. Ya. Ya, nou gade. Free Audio Library. Donk se premye esè, nou mande pataje l. Pataje l, tande byen, sa k ap pase la se yon bagay enteresan li ye. Pataje enfòmasyon an, pataje l, pataje l, donk pou nou kapab wè e syèl. Donk nou nan faz desè. Donk se premye esè ke machin yo ap fè, kote poul yo gade yo, nan ki nivo pase, gade. E la, y ap kontinye sistèm nan. E donk y ap gade kijan pou yo ajiste yon machin. E la, nan kad ajiste machin sa, kou yo ta sipoze rete la. Kou poul yo te sipoze rete, ap sipoze rete la, nan menm sistèm nan. Nou la. Ingeniero. Tenemos que acomodar esto para bajar un poquito más el tamaño del pollo. Sí, creo que es conveniente dejarle la cabeza para bajar el Ya, paske, tande byen, teknisyen yo, yo nan faz dajisteman, paske se premye esè n ap fè. Donk, yo tyen kont, fòk gon travay ki pou fèt la, e nan sistèm nan, kote k ap koupe kou yo, etsetera. Donk, nou di nou nan Ele Ayiti, se izin dabataj pou Ele Ayiti a ki, nou nan faz de premye esè. N ap gade tout kou poul yo, tout kou poul yo, tèt poul yo, tout tou rete la, nan sistèm sa, depi yo pase tout tèt yo e tèt yo tou rete la. Mentnan poul yo, gade byen, gade byen, gade byen, gade byen sistèm nan ale. Kounye a tout tèt poul yo rete. Ya, mentnan, n ap fon ti kanpe sistèm nan, n ap fon ti kanpe sistèm nan pou omwen, paske se yon faz daprantisaj, pou yo eksplike bagay la, pou teknisyen yo ba yo ti eksplikasyon de tout sa k ap fèt la. Paske pral gon chanjman de sistèm pou n al nan yon lòt sal, yon sal deviserasyon. Pa bliye ke nou konekte, dizon nou avèk Ele Ayiti, Ele Ayiti ki se yon antrepriz komèsyal, yon antrepriz ki nan sektè agwo-endistriyèl. Se premye izin dabataj modèn ki nou avèk sa nan peyi a. E dizon Ayiti, depi lè Ayiti te Ayiti, depi lè papa Desalin te pèmèt ke nou gen endepandans. Donk nou potko janm gen yon izin, yon izin dabataj modèn. Nou te toujou nan sitiyasyon kote n ap enpòte zèl poul ki plis kòdenn aletranje. Jodi a, nou enstale yon izin ki pèmèt ke poul ke nou pral manje anndan peyi a, se yon poul, yon poulè de premyè kalite, paske se yon poulè fre, etsetera. Kòman? Kòman? Non, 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 sa se Facebook. Facebook. Donk, nou mande, se tou yon esè, se yon fòmasyon li ye, paske teknisyen ap tou pwofite fè yon echanj avèk, dizon, katye, nèg ki pral travay anndan izin yo, pou asire ke yo gen metriz de chèn nan, èske yo konprann tout etap yo, etsetera. Se sa k fè nou fè yon kanpe sistèm nan. Nou pral ap kondwi sistèm nan jiskaske li rive nan kote pou poul yo, pou nou mete yo nan, dizon, nan kès. Kote yo pral ap bat koupe kou, etsetera, pou yo pral koupe pou miz an kès. Donk, avèk sistèm sa a, nou kapab, dizon, tiye nan moman sa a, nou kapab tiye de 20 a 24 mil poul pa jou, mete nan kès, e nou gen yon kapasite dekstansyon pou izin nan, pou pase izin ak 75 mil poul pa jou. 75 mil poul pa jou ke yon kapasite dekstansyon, men jodi a la nou gen kapasite pou nou tiye 20 a 24 mil poul chak jou e mete an kès. Pa bliye ke nou nan Ele Ayiti, n ap swiv. youn nan premyè izin dabataj ki anndan peyi a, e pi gwo izin dabataj ke n ap pale la, se premyè fwa ann Ayiti gen yon izin dabataj reyèl. Men san nou pa, pou n pa evite pou n di ke Ti Bòlèt gen tou yon izin dabataj, men petèt se pa nan nivo sa, men yo gen yon izin dabataj tou ke, men Ele Ayiti se pi gwo sant dabataj. Nou wè mesye ap vin avèk kès, avèk kès, men se byen malerezman yo ap vin avèk kès, donk pou yo kapab, pou nou wè se de kès ke, pa egzanp, nan pwochènman, ki pral resevwa tèt la, ki pral etsetera, e tèt poul yo, etsetera, epi pral gen espas ki pral kontinye avèk pwosesis la. DP. N ap swiv bagay yo. Ya. Nou gen anpil zanmi avè nou la, de zanmi. Andeyò, e nou gen depite Duprat ki avè nou, ki toujou pa, ki pa janm lage nou depi lè nou lide a, e nèg ki renmen poul anpil. Nou gen avè nou, dizon, enjenyè Ronald, etsetera, Ronald, ki se yon ekspè nan klimatizasyon. M ap fè, misye pa peye pou piblisite, men m ap tou fè yon ti piblisite pou li. Ou bezwen monte izin a glas e towo sa a, m tou fè yon ti piblisite pou li. Nou gen Doktè Fegui, le grand Fegui, doktè an medsin veterinè e zotekni, ki la avè nou. E nou gen, akote nou gen de moun ki nan restorasyon, de zanmi ki nan restorasyon, ki la avè nou. Nou gen Koutopia, Koutopia la avè nou. Nou gen tou RFC, Royal Fried Chicken. Mesye sa yo la avè nou tou. Yo pase vizite nou. Royal Fried Chicken se yon lòt pwomosyon ke nou pral fè pou poul la konsome sou tout fòm. Li la avè nou. Nou gen avè nou la mesye Mistè Gabriel. Li la avè nou. E ou la e nou e èske nou gade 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 poul la gade jan gade jan l kare kò l nan sistèm nan nou gade se teknisyen an wè pye yo rete la donk gen yo donk yo yo son transfè k ap fèt la y ap montre ti mesye dam yo kijan transfè a sipoze fèt donk ya kijan transfè a sipoze fèt mezanmi. El ingeniero, doucement. Donk n ap gade e nou fè l, nou deplase anpil, anpil moun. Nou gen avè nou la dizon yon ekspè de FDA ki la, nou gen avè nou yon reprezantan konpayi a, konpayi sa ki enstale izin nan, nou gen avè nou. E donk se youn nan reprezantan e konpayi a. Donk. Nos representan 300 millones de pesos en un año. ¿Sí? Ese poquito, representa 300 millones de pesos en un año. ¿Sí? Entonces, por eso es muy importante que de pronto compren. Se teknisyen k ap ba yon seri eksplikasyon. Y esto es un valor agregado que le vamos a dar de canal. Pero tenemos que saber que de este lado nos vamos a montar. Pa bliye, nou nan Ele Ayiti, nou nan Ele Ayiti, nou nan Ele Ayiti, nou nan pi gwo izin dabataj ki genyen. Nou pral fè yon balanse sou kesyon poul enpòte adwat agoch la. N ap tout sa nou ka ba yo, n ap ba yo e nou mande ke tout nèg ki ladan yo pote boure pou omwen pou nou rantre. Donk, kounye a, nou pral pase nan yon lòt etap, paske nou nan yon faz, nou pral pase nan yon etap de deviserasyon toutalè, men chèn nan ap mennen n, men kòm nou ale lan jodi a, paske se fòm, se yon espas de fòmasyon li ye, e se. Doktè Feki se sèl entèprèt. Se premyè fwa pi gwo izin dabataj. Donk wè, nou ankouraje mezanmi chak. Free Audio Library. Free Audio Library. We're on a mission from God. Is that it? Demo. God? God?